m ap kite TikTok. Paske si chak semèn ou gon pwoblèm, chak jou gon pwoblèm, yo pral di w ap fè bòz. E li fè sans. Li fè sans vrèman paske ou pa ka se sèl ou menm k ap gen pwoblèm chak jou. M di shit, Alberto, edmi an pwisan. Paske si edmi an gen estrateji pou l ka fè w ap gen pwoblèm, epi li kanpe dan li menm li pa janm gen pwoblèm. L ap fè live 1000 moun, 2000 moun. Donk, li kanpe dan, ou menm se ou k ap gen pwoblèm. Donk se ou menm ki toujou viktim, w ap jwe viktim. M di Alberto, m p ap live ankò menm. Manman m di m konsa pa live, papa m di m pa live. Lè w soti pi wo, ou pran pi gwo so. Nenpòt sa m di nan rezo a, yo fè l tounen yon gwo bagay. Paske se mwen ki gen plis moun k ap gade m. Se mwen ki pi gwo tiktokè ayisyen an. Pa gen manti nan sa. M di Alberto, m pral pale ak pèp la. Kisa m fè guys? Lè m fin libere, m rele Janmsotba. Janmsotba t ap vini kote m ye a, li pa vini. Epi, m di frè m libere bagay. Ou konnen mwen, m toujou fè tout bagay nwa sur blan. Manman m pa dakò pou m live. Manman m di m piga m live ankò. Mwen menm, m pa deside pou m live. M di m ap fè, m di manman m m ap fè yon dènye live pou m pale avèk pèp la. Aprè live sa m pap janm live ankò.